Erè yon fanm ou pa sipoze fè lè ke ou fenk rankontre ansanm avèk yon gason, ou pa mande gason. Gen fi yo rankontre ansanm avèk gason an la menm epi yo gentan ap rele moun nan nan telefòn, oh, oh cheri ou ka met yon ti minit pou mwen, ou ka voye yon ti transfè pou mwen, oh, telefòn an m pa bon, ou ka voye yon telefòn pou mwen, oh, m wè yon bèl grèf, yon bèl fo cheve, ou ka voye kòb pou mwen pou m achte l. Evite fè jan de bagay sa yo, pa mande gason. Lè w fenk rankontre ansanm avèk moun nan, evite mande l. Paske gen gason w ap kouri mande yo, menm kote a yo menm y ap tou kouri. Paske gen gason yo pa renmen lè fanm mande yo. Jan ke m te di w nan premyè pati a, kounye a w fenk rankontre moun nan, w gentan mete tout lo pwoblèm ou devan moun nan, epi kounye a la, w ap tann, w ap pral mande l pou l ka vin rezoud pwoblèm ou. Lè ke w fè sa, ou bay moun nan opòtinite pou l kapab fè sa l vle ansanm avèk ou. Li ka derespekte w jan l vle. Li p ap pran w pou anyen. L ap pran w pou yon ti grangou. Ekskize m ekspresyon an. L ap pran w pou yon ti grangou. Paske gason pa renmen fanm k ap mande yo. Depi w nan mande gason an, li p ap respekte w. Alò, ou ka mande gason an, wi. Pa egzanp, lè relasyon an kòmanse grandi, moun nan kòmanse konnen w, nou gen bon jan abitid. Ou konprann, lè sa a, ou p ap menm bezwen pale anpil menm, ou fè yon ti pase men nan tèt. Li p ap menm tann ou gentan fè anpil pale menm pou w ta gentan, oh cheri, m bezwen tèl bagay. Depi ou fè yon ti pase men nan tèt li, ah babe, ça va chérie, ça va, konbyen w bezwen? Ça va chérie, konbyen w bezwen? Ou konprann sa m vle di w la? Lè sa a moun nan p ap menm kite w pale anpil. Depi se yon bon gason li ye, gen gason yo pa menm bezwen kite fi a mande yo, yo gentan bay. Men se pa ou menm ki pou kòmsi gentan kouri, w al kouri al mande l. Evite fè sa, sa se yon gwo erè ke li ye paske gason pa renmen fanm ki mandyan.